Ban m nouvèl zanmi w nan non. Kiyès, Gogolda? Ah, manmzèl pa mal pitit, m pa gen kontwòl li menm. Mwen, manzè t ap pale de yon ti patnè, bagay, oh, l ap fè enteresan menm, m kòmanse mande enfòmasyon de misye, m ap rive sou li wi. Paske m poko konn nèg la non, men jan yo, e m gentan jwenn yon ti patnè, m gentan mande enfòmasyon de misye. Se mwen k ta pou te prezante m misye. An, ou konn misye? Epi, ah, ou se yon move zanmi wi. Se yon move zanmi. An, ou konn misye epi ou pa di m, ou pa fè m wè a misye? Misye, yon bèl sa cute menn. Zanmi, epi m gentan ap mande enfòmasyon de misye, m bezwen rekonèt misye pou m rive sou li. Manzè renmen misye wi, e ti kapris l ap fè. Mwen menm m ap gentan pase pa anba, m gentan pran misye nan men manzè. Ou konnen fanm, menm ke w te renmen moun nan. Anben ede m jere sa non. Kòm e zanmi nou ye, ede m jere sa, sa w panse? M mèt lage sa nan men. Men, piga manmzèl konnen. Menm ke. Sa di la, m sa w fè. W ap pran randevou a misye, epi w ap fè m vin la, epi mwen menm, epi n ap rive sou li. Epi w ap fè kòmsi pale mal de manzè, pou misye ka vin dakò avè m, pou nou ka ansanm, w a konprann. Anyen cho nan sa non. Anben. Anpil tan wi nou pa wè. E kòman lòt yo ye? Anfòm wi. Bon, ban m nouvèl medam yo menm, ou pa janm tande anyen jis kounya menm. Bon, jiska mentnan, m pa janm tande nouvèl yo. De ti mesye yo ki te renmen ansanm avè yo, pran yo. Yo genlè pran yo ale avè yo lòt kote. M pa janm pran nouvèl yo menm jis kounya. Ah, ou pa janm pran nouvèl a timoun yo? Non. Non, paske te di w, ki te zanmi m, te alèz, kounya la pitit li yo vin sove, se menm yon jou. Kòman medam yo rele? Petèt m te ka ede nou chache aranje sa. De, yonn rele Cassandra, yonn rele Vanessa. Ah, ok. Men depi kilè menm yo disparèt nou pa wè yo menm? Ah, anpil tan, sa kapab nan 3 mwa. Oh. Anben, nou pa al nan radyo, nou pa fè ankenn demach menm? Bon, m fè anpil demach. Bon, m ay lakay dezyèm papa Bondye, yo di nou, bon, yo pa ka ban nou yon vrè repons pou n wè kote timoun yo ye. Tande? M pa ka jwenn yo menm, menm, menm. M fè anpil demach. Papa yo menm fè anpil demach, bon, m pa ka jwenn timoun yo kote yo ye. Ou pa gen telefòn, petèt ou te ka montre m foto yo, apre sa mwen menm petèt m te ka mennen ankèt pa m pou ou. Paske Ayisyen, Ayisyen fò m ka ede w si nan pwoblèm, paske afè yon timoun, se bagay ki di wi. Timoun yo nan moman sa li gen lè yo pèdi nèt. Pou nimewo telefòn, bon m pa kenbe l nan tèt mwen, yon lòt jou lè nou kontre, m ap ba ou nimewo telefòn. Enben pa gen pwoblèm non chou. Tout lapèn yon fanm pou yon fanm, paske ti medam yo disparèt. Kòm m pa t konnen zanmi m nan, m wè nou jwenn bagay, m adrese nou lapawòl paske tout moun la pou ede moun. E menm jan tou, si m te nan sitiyasyon an tou, e konsa nou t ap ede m. Enben, pa gen pwoblèm, n ap chache jwenn nou pou n ka gen foto medam yo epi pou m ka ede nou chache. Ok, ok, enben ok, yon lòt fwa. Yon lòt fwa, n ap wè, n ale pa mwen. Ok, pase bòn jounen. Semèn m fè, m pa ka wè anyen nan lari a menm. Nan lari menm, yon zanmi, yon moun m pa jwenn pou m pale ansanm avè l menm. Gade kaka mesye, kijan sa fèt la menm? O, pè a! Sa k pase papa? A gen la pè a? Ki koze pè a? Kòman w ap bouje non pè a? Ban m nouvèl medam yo non pè a. A, se m pa pran sa nan men w non. Kounye a w vin kanpe bout machin ou vin pase m nan betiz. Kounye a gad gwosè bout machin ou genyen kounye a la ou kanpe ou vin kanpe l ou pase m nan betiz. Non, ou konnen medam yo byen pafètman yo fè m konnen medam yo se nan men w yo ye, se ou menm ki genyen avèk lòt mesye yo. Depi lè nou sot lakay la nou gen medam yo nan men nou, kounye a ou vin kanpe machin ou vin pase m nan betiz. Pa fè m bagay konsa. Non, vin kanpe la pou nou pale. Pa fè m bagay konsa monchè. Ou di nan men m. Oh! Ah monchè, ah monchè. Ah men si medam yo te nan men m, ou t ap wè nan machin mwen? Ou konn, yo konn pa nan machin ou, ou konn sa ou fè a monchè. Ou konn Kisa m fè? M pa kontwòl medam yo, se paske wè m pase la menm, wè m gen lontan m pa pase la, se paske m vin pase la m ka konnen kijan medam yo ye menm. Non monchè, petèt ou konnen byen m p ap ka fè w anyen, kounya la ou vin pa kanpe machin ou pou pase m nan betiz, pou pase m nan betiz, di ke, e m konnen medam yo se nan men nou ye mesye. Medam yo pa nan men m. M gen kenenpòt 3 mwa m pa wè medam yo. Se avwe yo ye. Avwe yo ye. Medam yo avwe yo ye. Mwen m pa konn anyen de medam yo. Dat medam sa yo depeyize kay mwen al viv avèk yon mesye kounya nou. Se pa mwen menm. Ou genlè fin jwi kont ou, kounya w ap chache, w ap chache Non, se pa mwen menm. Li ka se zanmi m nan. Men si tankou te ap viv ansanm ak zanmi m nan, m t ap konnen. Si nou fin jwi kont nou kounya n ap chache jwenn avè m, m pa gen pwoblèm avè w. Non monchè, kilè w ap ban m manti pè a, w ap ban m manti. Non, m pa t ap janm ba w manti, kilè m ta ba w manti a, papa? Pa ban m manti, w ap ban m manti. Kilè m ta ba w manti a? M p ap janm ba w manti, frè m. Non, manti w ap ban m monchè. M p ap janm ba w manti, zanmi. Bon, medam yo nan men medam yo ye. E sa pa deranje m, m ap toujou zanmi w. M ap toujou zanmi w. W ap toujou zanmi m. Paske sa nou fè a, nou konnen. Non, pa di sa. Ou kenbe m nan kè paske ou kenbe m nan kè paske nou toujou ap jwenn. M p ap janm kenbe w. Ou te ka toujou di a. E medam yo soti wi, men se lakay yo, lakay mwen yo di yo ye, men ou pa janm di m anyen menm. M p ap janm kenbe w nan kè, frè m. Ou kenbe m nan kè, monchè. Medam yo, se nou menm k al viv avèk yo, n al viv avèk yo. N al viv avèk yo. Mwen, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Paske fanm se konsa l ye, konsa. Oh! Ki la, papa? Zanmi m. Ki la? Trata que no salga, que no se vea. Yo di nou, men kouman nou fè medam yo fè la? La, se yon konpwomis nou fè, mesye. Yon konpwomis nou fè pou nou depòte medam yo. Nou fin depòte yo. Nou fin depòte yo kounya la. Kounya n ap vin mande m kont. Men mesye, m konnen sa nou konnen an, m konnen tou, mesye. M konnen tou. Paske medam yo gen 3 mwa yo kite kay mwen, se lakay nou y ap viv. Kounya la nou parèt la, nou kanpe bout machin nou. Nou kanpe bout machin nou kounya pou n ap vin mande m kont, bagay sa. M konnen se yon fawouch li ye pou mwen. M di w sa deja, men. Se pa fawouch, men. M konnen se yon fawouch li ye. Se pa fawouch, men. Paske se yon granmoun ou ye, m toujou gen respè. Ou konprann? M toujou gen respè. Ou konprann? Jiska la, jiska lanmò, m toujou gen respè. Ou konprann? Men m p ap janm fè yon bagay konsa. Si de medam lakay ou, mwen m pa ka pase pou m pran. Wè, wè, tann, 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 tann. Papa, ou konnen mwen te renmen medam yo anpil jis. Kisa medam yo te gen ki fè nou pa janm wè nou jwe? Ki vle di ke medam yo, yo pran desizyon yo, yo pran desizyon yo, depase 18 an, yo pran desizyon yo. Non, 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 paske si w konnen yo te lib, lè m t ap pale avè yo a, ou t ap ban m madanm mwen, e kwa madanm mwen t ap gentan anba pye m. Ou pran yo, ou pran yo, ou fè sa w konn avè yo, ou jete yo. M pa t janm gen timoun lib, m pa t janm gen timoun lib. M pa t janm gen timoun lib. Se nou. Madanm ou? Wi, ti dam yo rele chanm mwen, madanm mwen te ye. Depi m te wè nou te pwente lakay mwen an, m te deja konnen se dezòd sa nou te ye. Non, sa fè granparan ap atake m di konsa, o m pran fanm m mete nan machin mwen, m ap viv ansanm ak fanm sou machin mwen. M te konnen, m te konnen depi ke nou te, misye, m konnen depi nou te pwente lakay mwen an, m te konnen se dezòd sa nou te vin fè. Se dezòd nou. Olanga avè l li odasye kòm on granmoun. Nou konprann. Nou konprann. Olanga avè l li odasye kòm on granmoun. E vre. Non, ou granmoun m respekte atè a papa. Malgre y ap di konsa o m pran fanm men, m pran fanm ni bagay sa yo men. Pa pran fanm mwen non frè. Mande misye pitit yo si se pou li yo ye. Non, e pa pou mwen menm, demen madanm mwen, sa pou madanm mwen. Depi m pa ka okipe l. Depi m renmen fanm nan, li ka okipe fanm nan. Petèt ou renmen fanm, ou ka soti ou manke m dega, ou ka soti ou. Monchè, to pale anpil, mwen male, mwen, ok, mwen male baz, ou ka soti ou ka pran fanm ou depeyize l. Nan sa, misye renmen fanm nan anpil wi menn. Pran fanm ou depeyize l, se sa. Li ja pale m de fanm nan anpil wi. Non, vle pa vle, pran fanm ni. Vle pa vle, li pran deja. Li pran deja. Tout wòch te mèt ap tire, zam te mèt ap pete. Vle pa vle, pran fanm ni. Ah, men si l pran, li pran. Misye damou fanm nan anpil menn. Anben, on lòt fwa n a pale, paske granparan, on lòt fwa n a pale. Ok, dakò. Wey, sa. Oh. Zanmi. Ay. Anpil tan. Gen moun mwen ba ou menm. M la m poze. Mwen koye m pa wè w menm. Ah, mwen fè efò. Zanmi. Ah, byen bèl, byen anfòm. Wè, djaz la, kraze m. Ou konn la 15? Wow. Ah, ou konn la 15, wi. An poutan m gon blag pou ou, baz. Sa y Rachid? Gon zanmi m ki tèlman enterese a ou. Zanmi w? Bon, m pa konnen w gen plizyè zanmi, chak jou m wè yon zanmi. Gon zanmi m ki tèlman renmen w, li di m konsa li wè w cute, ou on jan, m pa konnen menm. Bon, di m ki zanmi? Ah, m pa konn ki zanmi. Bon, moun yo bon fouti vire mwen, m pa fout kalkile ki zanmi. Ki zanmi? M pa konnen yon ti dam m konn mache ansanm avè l tout tan. Yon ti sexy li wo. Sexy wo? Kouman yo rele l? Sabine. Ah, Sabine, li menm? Se li m gen kòm zanmi, pa gen lòt. Sa la. Se ti a? Non pa m se Sabine. Fòm sitou. Bon, vrèman onèt, ay jis. M panse ke yon moun pa rekonèt. ke ou konn tande pale de mwen a zanmi w, ou konn pale de mwen jis. M ta renmen ou pale plis de mwen, de kisa ke. Bon, se yon ti dam ki t ap pale de ou menm. Epi, jan l ap pale de ou a, epi mwen gentan wè w ap nan sans mwen. Paske m wè w pa mal. Non, jis, non. Pou lè m ap nan sans ou, e se pe loke pou sa w renmen m nan, m pa lage l nan mwen menm. Kòm m pa konn poukisa menm si ke ou genyen l. Jis, mwen menm tout bagay cheri. Ou jan abiye. Rete! Ou cute nan tout bagay. Ou wè m rekonèt mwen, ki pase men sou mwen bagay sa yo. Paske moun pou ou pa sipoze pou ap blage fanm, se fanm ki pou rive sou ou cheri. Men cheri, jis ou pa rekonèt mwen, ou pa sipoze ke ta manyen m bagay sa yo, jis ap dous m pa gen madanm bagay sa yo. Sa pa enterese m cheri depi mwen renmen yon nèg afè w di m ou gen madanm nan sa pa enterese m ou pa wè se mwen k rive sou ou ou poko janm jwenn yon sa nan men yon fanm. Ok, pa gen pwoblèm non, m ap fon ti panse de sa, m a gade m wè si m ka ba w repons. Anben n a pale tande baby, non fon ti panse, ay gon bagay ou pa ka fè doup, ay yon fwa nou wè yon fwa nou kwaze jis n a fon ti pale de sa. Manman, m ale cheri, m al nan travay la jis, e pa la w prale? Wi la m prale. Anben ok, dimanch m a pase lakay ou. Non, telefòn mwen pa lakay mwen, telefòn mwen lakay mwen, pa nan nou, jis nenpòt lè a, m a ba w nimewo a. An dakò chouchou. Dakò baby. Pase bon dimanch. Yon lòt fwa, baby. Ah, ou pa wè sa. Sa. Ou bon? Mwen nèg la vin di m li gen madanm. Nèg sa gen yon bon mawozo. Li pa ko konn wè fanm rive sou gason ap di li renmen l. Ah, mete may pitit, mete may. Epi l ap fè, l ap fè, l ap fè sa, epi l ap koze yon fanm, fanm nan ap rejte l, mwen menm mwen renmen l, l ap fè sa. Ban m di w, misye zanmi m, lontan nou rekonèt lontan, e se zanmi mennaj mwen ye. Ou konn sa w ap fè? Kòm ou konn lòt ti dam nan, sa w ap fè, kòmsi fè misye pa kwè nan manzè pou l vin kwè nan mwen. A di la mwen m ap mete may, ou wè jan m ap manyen nèg la. Men nèg la dous! Jezi, gad yon ti jan! Ay pale ou menm, ou fin pale menm. Santi tout san m te sayi. Wouch, nèg la nan san m wi. Jezi! Nèg la nan bòbè m. Bòbè m. Kote li k ap manyen m la? Bondye! Jezi! Poukwa sa ke yon moun, moun nan pa rekonèt mwen, li gentan ap mande m, li renmen m, bagay sa yo, m cute, bon mezanmi oh. Bon kounye a la, gad, kòman fanm nan Sendomeng ye la menm? Kòman, kòman ou panse e bon gason menm? Mezanmi kisa k gen? Wè, e zanmi m nan fè sa wi. M ap di zanmi m nan, ok. Mwen tou, mwen renmen fanm nan tou. Ah, ou konnen. Enfòmasyon m t ap mande w de ti patnè a, mwen jwenn ti patnè a. Se vre? Wi. Men, jan yo t ap dekri misye a, bon, misye vrèman cute. Men, misye oblije etone pou yon fanm vin di l renmen l. E si w pa sa panse sa dwòl dèske yon fanm di yon gason renmen l? Non, li dwòl nan sans, sa fè m di w li dwòl nan sans, si tankou pa egzanp, li te konn wè w deja, li pa t rive sou ou, ou konprann, ou vin arive, ou vin renmen l, ou rive sou li, sa pa yon lòt bagay, ou konprann. Men sa depan de jan w rive sou li a. Si w rive sou li, ou di w renmen l, li pa nan bagay, li pa di w li gen madanm, bagay sa yo, ou konprann, sa rive nan yon nèg ki pa gen sans, ou konprann. Ou konprann, li rive nan nèg ki pa gen sans, li pa Misye ap di m, oh l gen madanm. M di sa pa anyen cheri, se renmen m renmen w. Renmen m renmen w. Epi, wouch, misye manyen m, m santi tout san m te tresayi. Mezanmi, misye dous. Mezanmi, men l dous anpil. Santi m nan syèl. Ah bon. Bon zanmi m wi menn. Bon zanmi m. Bon zanmi m papa, bon zanmi m. Bon zanmi m wi, ou kòman? Ou pa kòmsi apresye l, ou pa salye l. Bondye. Mèsi. Sa pa mal non. Non, li pa mal non. Kote w sot ansanm avè l la menm? Bon, se zanmi m m konnen. Se zanmi m li ye, bagay sa yo. Jan manzè ye la, li pa gen moun sou li, mwen menm m te di mwen menm, nenpòt jan li ye fò m pran yon nèg nan lari a, se mèt lè gen madanm, fò m sezi mwen. M pa ka rete selibatè. Afè selibatè a, m pa ladann. Li menm menm, li konnen. L ap fè pòz disten, l ap fè pòz disten, li pa sezi yon nèg nan lari a, li konnen mwen m gentan jwenn pa m nan. Menm ke l ap fè ti kapris, men l ap fè l. Men apre l ap vin dakò tout bagay. Tèt chaje. Mwen. Sa w panse se. Ou di selibatè, mwen menm se yon selibatè. Sa w panse Chama, pa. Ou pa renmen sans mwen, ou pa renmen fason? Poukisa ou di sa? Non, kòmsi ou ka bagay paske li menm li pa gen madanm. Li pa gen madanm, se. M pa renmen moun mwen se selibatè m ye. Oh. Mèsi tande. Oh, ki vre, paske mwen menm, sa, li konnen paske mwen menm, lè m soti m gentan nan sans mwen, misye mache nan san m, mezanmi, m ap mache m santi tout kò m. Kote w sot ansanm ak timoun andeyò sa? Ou konnen, l ap fè ti kapris, ou konnen fanm. E menm jan m rive sou misye, misye ap fè ti kapris, oh l gen madanm, sesi. Okipe l, m ap rive sou li ankò. Bon di w, paske jan bagay yo ye deyò a la menn, m pa kont li de sa l fè a non. Ou konprann, de sa zanmi m nan fè a non, paske la, m santi e misye ki anfas mwen la, m santi e li k ap manyen m. M pa kont li de sa l fè a, paske sof li pa gen madanm, li pa gen madanm vre. Sa di se li menm k ap toujou la vre? Oh! Nan ki bagay konsa ou vin antre? M pa konn kilè pou misye nan bra m. Bon, m te ka toujou di w, li pa la, w ap pale ansanm avè m. E si tankou m pa egzanp, m ta rive vin manyen w, menm jan ak misye, ki desizyon? Woy! Se gate sanm wi men. M gentan di w m jwenn moun pa m nan, m renmen kounye a men misye ap vin bagay sesi. Ou gentan gate sanm. Ou wè e zanmi m ou ye, ou gentan gate sanm. Sa pa anyen cheri, sa pa anyen paske l pa la. Ou konprann, jan w ap pale ansanm avè m nan, m gentan wè distrè. M gentan wè misye, m gentan rive sou li. Wè, sa etone dèske yon fanm di yon nèg li renmen l, men èske misye ap fè ti kapris li di l gen madanm. Men, m gentan pale yon bagay avè w, m ap esplike w, e mwen t ap mande w enfòmasyon de misye kounye a w ap di m renmen l. E si l pa dakò? Fason misye ap pale a la, ou wè misye sanble yon tèkwè? Ou wè sanble yon tèkwè cheri? Depi m ap pale avè l aprè sa l ap vin eseye konprann mwen, m ap konvenk li kanmenm. M pa kwè. M pa kwè li te ka eseye konprann ou. Fason misye ap pale, fason li ap pale a, m pa kwè li te ka eseye. M te mèt sa pou m fè pou m jwenn misye fò m jwenn li. Paske m renmen l, m sanm al avè l. Waw. Chaje. E mwen konnen. Paske mwen pa ta bon ti, Zanmi m nan okipe l pou kapris la fè, li byen renmen l. Non men kisa w ap fè pou mwen? Paske ou madanm zanmi m. Ebyen jere sa m pou Sa w konnen m ap fè? Sa w konnen m ap fè? M pral Zanmi w lan epi mwen m ap jere sa pou ou. M pral jwenn zanmi m nan, m pral bay dyalòg. M ap bay dyalòg. Wi, jere sa. Sa pa anyen paske mwen e mwen ki ta menm sa. Sa pa anyen lè w se yon fanm. Ann ale menn. Ah talè non. Talè non menn. Yo tande. W ap di konsa. Ou konnen. Ann ale menn. Fout ap koupe nèg la. Fout pantalon. Non men ok, pa gen pwoblèm. Ann ale menn. Woy! Fi frekan menn. Pale ansanm ak tifi a menn. Kote sa vin jwenn li, kote tifi sa jwenn timoun andeyò sa menn. Jwenn bòs ap pale ansanm avèl, ap fè stil li menn, bagay sa yo menn. Ou konprann? M ap jwenn ansanm avèl. M pral pale ansanm ak zanmi m nan. M pral pale ansanm ak zanmi m nan pou mennaj zanmi m nan pale ansanm avèk ti dam nan pou mwen, fò m jwenn avèl kanmenm. M ap jwenn avèl. Paske tifi sa pa.